Calix Blanco di Simeone Haïtien, se coach ekip Mafran. Jodi a, coach Calix, yon bèl viktwa nan premye kar de final chanpyona lig foutbòl Jeremi an. Kisa w kapab di, kisa w kapab rakonte ansanm avèk gran piblik lan pou bèl pèfòmans sa jodi a devan ekip Pò Sali an ki te fini kòm premye nan klasman chanpyona lig foutbòl Jeremi? Bon, m ap salye laprès, espesyalman oditè, oditris, epi tout moun ki pral swiv, gade, tande live sa a. E jan ke ou di l la, se Simeone Haïtien. E nou menm nou konnen foutbòl la se yon syans ke li ye. Se tèt ki jwe. Pye se eleman, enstriman ki pèmèt pou jwe l byen. E nou menm nou pa gen ekip pou nou. Sa ka rive nou pa gen, nou manke estrikti anndan depatman sa a. Men nou konnen nou rival tout lòt ekip ki klèb, kèlkeswa depatman kote li ye a. Nou gen moun ki fòme kòm coach, ki aprann byen e ki kapab eksplwate sa ke l aprann nan e reenvesti l tou. Pou nou menm, e viktwa a, li pa deranje m paske m te gentan di e ke m ap bat li. M ap bat li poukisa? M te jwe avè l deja, m bat la. M te di Simeone pa la, m obsève ekip mwen, m bat la. Otomatikman yo vin di m men kijan l jwe, men plan l, epi m di m ap fin kite l obsève l, epi m pral atake l. Si n ap swiv, se yon match m pa satisfè, ke m te dwe imilye l. Antanke yon klèb tankou Pò Sali gen tout estrikti yo, e yo kapab, e nou menm pou n vin jwe match sa la 4 è, nou sou wout toujou, soti Mafran, lapli ap tonbe. Se anpil sakrifis. Kòm mwen se Simeone Ayisyen, nou se yon taktisyen, yon teknisyen alafwa, ebyen nou mete tout aplikasyon nou yo, sistèm nou an aplikasyon pou nou fè ekip nou an jwe. M klè sou sa, n ap kontinye batay, paske sa poko anyen, se tokèt la chè la dèyè. Jodi a, e, ou fini uityèm, ou chape, nou kapab di chape, fini dènye pami uit ekip yo, e kwaze avèk premye an, lè afich la te parèt, kisa w te di tèt ou? Lè l parèt, nòmalman, lè ou nan konpetisyon, bon, sa li fini premye, se pa yon kado yo fè l, se paske yo kapab tou, yo kapab tou. Yo fè le plen, se nòmal. Mwen menm m te fini uityèm, depi m kalifye, m te toujou di tèt mwen, se yon sèl objektif, depi w kalifye, paske w lan meyè yo. Si m se meyè, m pa t etone. Se de meyè ki t ap al jwe. Se le meyè ki gaye, egzakteman. M te meyè, men genyen kanmenm. E ekip ou a te rete sou anpil match nil nan chanpyona a. E jodi a nou rete, nou fè yon lòt viktwa, apa sa nou te fè devan ekip Baj lan. Kijan ou kapab eksplike amelyorasyon ekip lan? Paske 2 viktwa konsekitiv, sa vle di yon pakèt bagay. E fòk mwen di w, tout nil n ap fè yo, Simeone pa t janm la. Pa rapò a tan ke m pa genyen, m antrene ekip la, se vre, m bay adjwen an kontinye pou mwen. Men pa menm eksperyans. M toujou di nou foutbòl la se yon syans ke l ye. Se timoun yo ki renmen jwèt la, adjwen m yo renmen l, m ap fòme yo an menm tan pou lè m pa la ankò, yo pran bann touch ekip sa pou travay avè l. Ebyen nou menm, nou te gentan konnen nan konpetisyon, m te di, viktwa, m gen 15 pwen devan m. Pou m rete an vi, m te di nèg yo m bezwen 8 pwen. Ebyen 8 pwen an, yo ban mwen l, yo fè le plen, yo jwenn 8 pwen an. Li pa t etone m. Ebyen jodi a m te gentan konnen, m vin fè viktwa. Sèl mwayen pou m rete an vi ak yon ekip ki mèg ekonomikman, ebyen sèl mwayen m di jwè m yo, men diskou m ba yo a, pou nou kapab yo peye nou, pou nou jwenn prim, pou yo fè pewòl pou nou, se kontinye fè viktwa. Se sa yo gen kòm motivasyon. Paske nou pa gen moun ki pou ede nou. Si w ap gade yon sitiyasyon ki pa li grav, gade bann touch ou wè se de sachè dlo atè a. Donk manke ankadreman. Men n ap kontinye batay, se viktwa ki rezilta pou nou, pou nou gen, pou nou touche. Enben se viktwa yo epi rive pran konpetisyon an. Coach la retounen, 2 viktwa, kisa objektif lan ye pou rès konpetisyon an? Paske se premye ekip ki kalifye pou lè demi final. Nou rete yon match pou final. Ya, rès konpetisyon an se kontinye batay. Paske mwen de wè fè ankò ap elimine. Se kontinye batay, nou pral travay trè di. Nou pa pral rele nou genyen. Se yon match nou jwe. Konpetisyon an li devan li long toujou. Nou pral travay pi di pou nou fè yon lòt viktwa ankò. Chak lè nou fè viktwa, se chak fwa nou nan resèt nou. Sa se pewòl ke m bezwen. Ebyen, jodi a pou m di nou, n ap kontinye batay. Kontinye travay trè di. Si w t ap gade match la, m aksepte soufri. Yo rele m Simeone Ayisyen. Lè w wè m soufri, pi gwo plenyen, gen soufrans ladan l. Se Simeone Ayisyen ki vle. Ok.